Blow! Tout fanatik Pè Zòzòt Prod TV yo, nou konn sa a deja. M pap janm pa gen yon salitasyon trè distenk pou nou. Mwen salye nou. Nan videyo sa a, m pral gade konbyen fanatik Pè Zòzòt ki ta renmen Pè Zòzòt avanse avèk inisyativ sa. Mwen ta renmen tou konbyen fanmi Pè Zòzòt, la famille Théodore, ok, ki ta renmen Pè Zòzòt avanse avèk inisyativ sa. Mwen ta renmen tou a chak atis fans Pè Zòzòt yo ki ta renmen pou twoup sa avanse. Medam e mesye, se jis pou mwen kapab pote nouvèl la pou ou. Pou m kapab pote sa k ap bon pou ou. Kòman ou dwe viv vè kominote w. Se tou sa l ap bon pou ou fanatik mwen yo. Trè byento, se kòmsi chanèl sa se yon lekòl l ap ye. Aprann ou kòman pou w amenaje vi w pandan w ap viv. Medam e mesye. Donk, nan videyo sa, mwen bezwen yon kantite views, mwen bezwen yon kantite j'aime nan videyo sa, mwen bezwen yon kantite kòmantè. Paske m konnen nou renmen Pè Zòzòt. Men mwen ta swete tou pataje videyo m nan, m ap wè konbyen pataj mwen genyen. Si se fanmi m ki ban mwen, m ap wè. Si se lòt zanmi m, kamarad de klas mwen, skolèman, si se kamarad mwen pandan an pwofesyonèl nou rankontre ki ban mwen li, m ap konnen. Tout fanatik, tout fans mwen yo, tout fanmi Pè Zòzòt Prod TV, m swete nou anba videyo sa. M ap wè kiyès k ap an premye nan videyo sa. Tchao! Plon! Pa fè kè sote, se Pè Zòzòt cheri. Mwah! N ap kite w pou yon lòt videyo. Kraw!